Sa se moun yo ki la, men ann fè yon ti moute l. Ok, men Zafèm. Zafèm sou bato, e sa son, gen anpil lòt djaz ki fè l, men m panse ke sa se 1 an Zafèm, e jiska prezan jan n di l lan ke sèl sa n ka repwoche nan Zafèm se ke se òganizasyon Zafèm yo. Frize Zafèm nan, an ta ka di ke administrativman Zafèm vrèman pa, nou pa, m pa renmen administrasyon Zafèm nan. Ok, m pa renmen l, m pa renmen administrasyon Zafèm nan ki bezwen, nèg yo bezwen travay sou li. Epi, men 1 an an tèm de patisipasyon popilè nan sware Zafèm yo jiskaprezan ke Zafèm toujou kenbe yon kalite. Zafèm gen dwa pa ka, Zafèm gen dwa pa ka, pa egzanp, pa ka plen yon klèb ki gen 3, 4, 5 mil moun pa rapò a lè li te kòmanse a. Men lè w tande, pa egzanp, Zafèm pa fè moun, se yon, se prèske 1000 moun li ye wi, li nan 1000 moun oubyen li nan yon to, kòmsi li nan yon to ki t ap yon gwo sware pou nèg yo. 1 an Zafèm nan, se yon 1 an de siksè ekonomikman, e byen ke anpil moun estime ke kòmsi Zafèm manke eksplwate atansyon pèp lan, piblik lan, oubyen Ayisyen ki epapiye atravè lemond ba li. Men apre sa, 1 an Zafèm se byen. Nèg yo sipoze manyen. E m te gon pwoblèm a sa tou, paske on dirè pa egzanp ke w wè nèg yo ba de, yo gen pa egzanp Evens Blaise, ki se yon nèg ki trè respektye, yon nèg ki trè saj. On dirè kòmsi w ta ka di ke nèg yo just mete Evens sou yon fòm kòm lè w gen yon djaz, fòk li gen manadjè, epi nèg yo just mete l, men tout desizyon yo, desizyon final yo, se fòk li apwouve pa Reginald, fòk li apwouve pa Dener. Sa vle di ke Evens Jean se, Evens Blaise se tankou se yon fòm, misye pa ka pran vrèman de desizyon final. Pa egzanp, as yon manadjè, ke l te manadjè pa egzanp, ann ta di manadjè Cardi B an, oubyen ekip staff management Cardi B, whatever atis entènasyonal la, se yo k deside pou atis lan. Se yo k deside pou atis lan. Ok? Donk gen de bagay atis lan gen dwa vle, l ap mande, l ap pale avè w, men jeneralman se yo k deside. Pa egzanp, yo jwenn yon kontra la, se yo k pou konnen si l ap bon, yon toune se yo k pou konnen si l ap bon, se pa atis lan pou di non m pa vle fè sa. Atis la gen dwa pale avè yo, men yo pa gen anyen. Men ki diferan pa egzanp, lè w pran Evens Blaise pa egzanp, pa ka pran desizyon sa a non. Se pa sèl Evens, gen yon pakèt lòt pwomotè tou, pa egzanp. Gen yon pakèt lòt pwomotè nan biznis lan. Yo vrèman se de pwomotè ki kòmsi ki gen yon non, ki ap fonksyone men ki pa vrèman ka pran de gwo desizyon sou djaz y ap jere an. Yo pa ka pran l. Donk, se sa, pa egzanp. E m ba w garanti, si Evens, e m ba w garanti, pa egzanp, si Evens te nan chita avèk Alex Toby, misye pa t ap kite pa bagay sa yo, tout bagay sa yo rive. Donk, mwen swete ke pwomotè, manadjè yo tou, lè djaz la ap entegre w, pa egzanp, Berlin Oba, m renmen tanperaman misye. Paske lè w se manadjè atis lan, lè a pa ye w, fòk ou tou enpoze sa. Sa di, lè w se manadjè, donk, ou pa ka, tout bagay la se tann approval, approval, e whatever, ke se l Dener, non. Donk, Even Jean pa, Even Blaise pa vrèman gon libète vre ki ka deside, ka di, ok, mesye, nou pral jwe tèl kote, san approval e nèg yo. Donk, se sa ki rive. Donk, nou swete ke Zafèm eseye panse sou sa. Zafèm panse trè bon sou sa, paske administrativman, m pa renmen jan Zafèm nan sans sa. Men fò m di w tou ke Zafèm pote anpil inovasyon tou nan yon sans, paske Zafèm, tout pwogram Zafèm, Zafèm pa janm fè anyen dan le, kòmsi nan bouch. Tout afè Zafèm se kontra. E Zafèm pa yon kesyon kòmsi y ap machande pri. Ou mande yon pwogram, depi yo te di w tan, si w vle w vle, si w pa vle w pa vle, si w vle w sinye. Donk, nan sans sa, nèg yo vrèman trè bon, e nan sans sa. Men apre sa, ke pwoblèm ke mwen genyen ke manadjè Even Blaise, misye pa ka deside, pa ka pran yon desizyon. Anpil lòt manadjè. Bon, ok. Si m ta mande nou ki anba live la, ki manadjè apre Even Blaise ki pa ka deside sou non djaz la san approval swa maestro djaz la oubyen mèt djaz la? Nou t ap ban m anpil la. Pa egzanp, ann ale. Ban m de twa, nou konnen. Donk, pa egzanp, mwen renmen Jesse Alcal. Paske Jesse Alcal, li deside, li pa bezwen otorizasyon T-Vice, e sa l di nèg yo se yo pa gen anyen pou ap di. Fito, Fito Farine, misye pa bezwen otorizasyon Richard Cavé pou l deside bagay sa. E Rodney Noël alepòk Harmonik tou. Misye pa bezwen aprouval nèg yo. Paske lè w se, m pa konn kòman nèg yo antre nan staff management yon djaz. Men lè w se manadjè, si yon djaz di w ke l ba w manadjè, fòk ou ka enpoze sa a. Si w pa ka genyen sa a kòm libète, ke w pa manadjè. Se sa fè m ap di ke gen anpil manadjè ki pa manadjè vre. Yo just mete w sou yon fòm, kòm si gen yon djaz fò w di gen yon manadjè, ou manadjè. Donk, bon moun ki mande m, Nou pa gen manadjè. M pa konn manadjè Nu Look, Nu Look pa gen manadjè. Donk, vwala. Lè w pran pa egzanp, Richard Rubin tou pa egzanp. Lè misye deside pou kreyòl la, pa gen, pa gen pale. Rodney Noël, Jesse Alcal, Fito Farine, Berlin Oba, se de manadjè ke mwen, m renmen foug yo tou nan yon sans tou, pa egzanp. Paske lè w manadjè, se manadjè w ye, fò w ka deside. Evens Bell pa ka deside pou Zafèm. Menm si li deside li vle, men fò nèg yo dakò. Si yo pa dakò, menm si desizyon la pa sa la, alò on manadjè pa dwe la. Ok! Donk se sa n te vle. Alò bòn chans, bòn fèt a ekip Zafèm nan e ki ap fete, k ap trè byen fete sou bato Sold Out wi. Sold Out. Ok! Bon! Nou pral fini nan e nan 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 nou prale nan lin dwat emisyon an la.